Bsap mete anba kòd Belfort Savien jou ki te vandredi 26 desanm 2025 lan nan zòn Bomon. Endividi sila rive jwenn arestasyon l apre patisipasyon li nan asasina Manbo Sòsil epi 2 lòt moun nan jou ki sot pase yo, toujou nan zòn Bomon. Endividi a avwe li te bay manbo a plizyè kout baton. Pandansetan, Belfort Savien se yon moun k ap viv ak yon andikap. Malgre plizyè tantativ pou te rive mete Belfort anba kòd, sa pa t janm rive fèt akoz endividi a te trè malen. Nan lannwit 26 pou rive 27, ajan bsap yo te gen bon jan enfòmasyon nan ki kay e nan ki zòn endividi a al kache. San pèdi tan, ajan yo te rive sou plas, etabli perimèt sekirite yo epi mete endividi a anba kòd. Pou moman an la, bsap deja remèt endividi a avèk SDPJ pou swit legal yo. Pandan bsap ap respekte misyon l, l ap toujou kanpe bò kote fòs de lòd yo chak fwa sa nesesè. Bsap, siveye e defann.